Fanmi m yo, kouman nou ye? Bon, pwomès se dèt. Ok? Kounye a la nou pral antame savon an, klas la. Ok? Te di nou, depi nou rive 1000 abòne sou YouTube, m pral kòmanse avèk savon klas la. La a w ap gade, w ap wè. Sa m ap fè la a, se savon ki gentan fin pare ke m ap pake. Ok? Kounye a la a, m pral fèmen sa la a. Pou nou ka tande mwen. Se twòp bri nan zòrèy nou. Bon, ok. Nou fin pake yo la. Vwala. Bon, premye bagay n ap fè, avan ke ou rantre lan kreye yon pwodui, nou prale konnen kisa pwodui a ye. Kisa ki yon savon? Alright? Ki definisyon savon? Alò, avan tou, nou tyen a di w ke majorite savon ke w ap achte lan magazen yo, se pa savon ke yo ye. Yo se bar de détergent. E si w pran san w gade sou bwat la, ou p ap janm wè l make savon. Ok? W ap wè l make body bar, pa egzanp. Men w p ap wè l make savon. Paske, yon vrè savon, se yon reyaksyon chimik ke l ye ant yon matyè gras avèk idroksid de sodyòm. Lè de bagay sa yo melanje ansanm, li vin ba w yon savon. Kounye a la nou pral antre danble lan premye klas lan ke ki se kisa w ap bezwen tou dabò pou fè savon an. Ok. Alright. M ranje kò m. Ah. Ok, bon. Premye bagay n ap pale lè w pral fè savon an. Premye bagay pou genyen, fò ke ou gen ekipman. Ok, pou fè savon an. Men, avan tou, fòk nou konnen ke fè savon, se yon bagay ki trè senp. Gen moun ki pè li, men se pa nesesè. Pa kont, fòk ou respekte pwosesis la. M ap di sa ankò, fè savon senp, men se pa yon pwosesis pou jwe avèk li. Ok? Avan tou, li toujou rekòmande lè ke w ap fè savon, pou pa genyen ni timoun, ni bèt kote w ap fè savon an. Paske ou pral sèvi ak yon seri de eleman ki trè danjere, se sa k fè li pa rekòmande pou w ap fè savon lan yon espas kote ki gen timoun avèk bèt. Ok. Sa se mezi de prekosyon. Kounye a la, nou pral pale de ekipman ke w ap bezwen pou fè savon an. Ok. Pou mwen, nimewo 1, w ap bezwen balans. Ok. Savon pa fèt san balans. Pa gen de afè on tas sesi, on tas sela nan savon. Tout sa w ap fè se peze w ap peze l. Sa di premye bagay w ap bezwen se achte yon balans. W ap bezwen sa a. Pa gen afè mete 2 zons sesi, 2 zons sela. Non. Savon fèt avèk balans. Tout bagay yo se pa pwa ke w ap fè l. Bon, sa se premye ekipman. Dezyèm ekipman w ap bezwen, dezyèm zouti, w ap bezwen yon stick blender. Ok? Paske ou pa ka brase l vre a la men, l ap pran twòp tan. Ok? W ap bezwen yon ti bagay konsa. A kouran l mache. Ok? Sa se stick blender. Bon. Pou brase savon. Donk, bezwen ti bagay sa yo, ti spatule, ti kiyè, ok? Pou melanje. Apre sa, lòt eleman enpòtan tou, w ap bezwen pwotèj pou zye w. Ok? Lè w ap fè savon an, fò w mete sa a nan zye w. Pou pwoteje zye w, paske pandan w ap brase a, si savon sa a tonbe nan zye w, ou tou pèdi zye w. Alò, li trè enpòtan pou genyen pwotèj pou zye w. M ap repete l ankò. Lè w ap fè savon an, ou pa ka pa gen yon bagay nan zye w. Fò w gen yon pwoteksyon. Achte kèlkeswa. Gen plizyè fòm. M gen plizyè ladan m rale sa a. Oke? Fò zye w pwoteje. Paske pandan w ap brase a, ak bagay la, l gen a vole, epi l al tonbe nan zye w, bon, sa w tande a bon. Pèdi zye w. Se pa bagay pou nou jwe avèk li. Se sa fè m di nou, fè savon, li senp, men fò w respekte pwosesis la. Ok. Epi w ap bezwen yon ti, kouman yo rele sa, tèmomèt. W ap bezwen yon ti bagay konsa, paske dèfwa, ou kapab pou w ka pran tanperati eleman ke w pral itilize yo. Ok. Ou ka jwenn sa nenpòt Walmart yo konsa. Donk. Kounya la, lè w ap melanje idroksid de sodyòm nan, ou ka sèvi avèk yon kach nen. Ou ka pa, ou pa sipoze ap respire melanj lan. Sètadi, se sa k fè li toujou rekòmande ou kapab fè l deyò, fè l an plen è, melanj lan. Melanj idroksid de sodyòm nan ak dlo oubyen ak likid w ap itilize a, fòk ou kapab fè l an plen è, yon kote ki byen ayere. Si w pa gen posibilite pou w fè l an plen è, epi fòk ou gen kach, ou ka itilize yon kach ne pou evite ke w respire l. Paske l ap ba w yon fume, yon sòt de, kouman di sa, fime. Ba. M kwè se sa w ap bezwen kòm ekipman pou kòmanse a. Kounye a la, lè w fin melanje savon an, kounye a, fò w jwenn yon kote pou vide savon an. W ap bezwen moul. Alò, ou ka achte ti moul sa yo. Ok? Sa yo, lè w sèvi avè yo, savon soti byen rapid. Ok? Yon ti moul endividyèl, ou di mwens tou, ka sèvi a yon moul. Sa vle di ke yon moul, kèlkeswa moul li ye a. Si w pa gen moul sa tou, sa pa ka anpeche w, si w ap fè kòmanse, sa pa ka anpeche w fè l, si w jwenn nenpòt bwat soulye, oubyen nenpòt bwat, ou pran yon sachè plastik ou ouvè anndan l, ou mete l. Sa vle di ke w ap bezwen yon sòt de moul kanmenm pou kapab vide savon an lè l fin brase, lè l prè pou vide. Ok? Yon lòt bagay ankò w ap bezwen, alò m ap di nou sa se pou moun ki serye nan ski a trè a fè savon, pa moun k ap al jwe nan zafè savon. Si w serye nan ski a trè a fè savon an, ou kapab achte liv tou. Wè, gen 3 la a. W ap achte liv pou li, pou konnen kisa ki rantre nan fè savon, ki diferan lwil ke w ka itilize, tout detay la. Alò, mwen pral eseye, pa m yo an anglè, m pral eseye wè si m jwenn de liv an fransè, m va mete lyen an pou nou nan deskripsyon videyo a, ou konprann, m genyen kanmenm, ok? Konsa, w ap kapab edike tèt ou. Jan m ap di an, Sa m di nou la yo, se pou moun ki trè serye an se ki a trè a aprann fè savon. M ap moutre nou fè savon de fason pwofesyonèl. M p ap moutre nou fè savon pou n ap melanje bagay, non. Paske ou ka fè yon move savon, epi ka bay pwoblèm. Ok? Alò, pran kaye nou, moun ki serye yo, pou nou aprann tout sa ke m pral bay. Sa se premye klas sa la. Nou pale de ekipman. Klas nimewo 1, nou pale de ekipman ke w ap bezwen. Ok? M pa kwè m bliye anyen la. Oh, byen antandi, w ap bezwen yon bòl pou brase l. M bliye mete bòl la deyò. W ap bezwen bòl pou brase tou sa. Ok? Tank n ap antre lan nannan bagay la, n ap vin gen plis. M ap bay plis enfòmasyon. Men m pa vle ba bwouye tèt nou twòp. Ok? Se sa k fè m ba nou ti sa yo la konsa. Ok? Men trè enpòtan, depi se ou serye, premye bagay pou al achte, chache pèz ou, epi Fò w genyen bagay pou melanje a. Paske ou pa ka melanje l alamen vre. L ap pran twòp tan, l ap pran prèske yon demi jounen pou melanje l. Ok? W ap bezwen sa yo, yon ti kiyè bagay. Lòt bagay ki enpòtan. Tout ekipman ke ou itilize pou fè savon an, li kondane a savon sèlman. Ou pa kapab itilize ekipman sa a pou fè lòt bagay. Bòl w ap melanje a, tou sa se savon sèlman pou l fè. Lòt bagay ankò, lan ekipman ke w ap itilize, lan bòl ke n ap itilize pou nou brase savon an, fòk se on bòl ki an oubyen an plastik, men on plastik ki trè dur, ou di mwens an stainless steel. E pa aliminyòm non, stainless steel. M ap poze videyo a, m pral pran on egzanp pou m montre nou. Ok? Nous sommes de retour. Ok, bon. M tou pwofite pran lòt bagay pou montre nou tou. Ok, sa m t ap di an. Wè la? Wè? Plastik. N ap fè melanj. Oubyen an plastik. Oubyen an stainless steel. Wè m gen tout dimansyon. Sa depan de ki kantite savon w ap fè a. Konprann? Stainless steel, silvouplè. Pa aliminyòm. Ok? Ou di mwens tou, glas, on glas ki gwo, ki pwès. Se pa ti vè w ap bwè a. Bon bagay, epè, kon sa se on pirèks. Ou ka itilize tou. Ok? Men, m prefere plastik la avèk stainless steel la. Ok? Epi la wè m montre nou tout tip de mold. Moul ou ka itilize. Ok? Lòt eleman ki trè enpòtan, gan. Ou pa ka fè savon an san gan. Ok? Fò w gen gan nan men w, paske si pandan w ap fè savon an, mas savon an tonbe sou ou, li ka brile po ou. Ok? Sa di ke li trè enpòtan pou sèvi avèk gan. Epi se yon bagay ki ijyenik tou. Tou s ki a trè, depi w ap sèvi, w ap fè pwodui kosmetik, fò w gen gan. Ok? Epi kounye a la, se w ap kòmanse. A lavni kounye a, si w ape fè pou vann tou sa, ou gen dwa mete, si w gen cheve ki long, whatever, oubyen ou mare cheve w, oubyen ou mete bonè. Ok? Alò, mwen kwè ke se tou. M ap fè yon rekapitilasyon pou nou. W ap bezwen balans, scale, kiyè, stick blender. Stick blender, yo rele sa plongeur, m kwè, an fransè. W ap bezwen tèmomèt pou mezire tanperati eleman ke w ap itilize a. Ok? Ou ka bezwen kach ne pou pa respire idroksid de sodyòm nan lè w ap fè melanj lan. Goggles, lunettes de protection pour les yeux, ou bezwen sa. Ok. Epi, w ap bezwen moul lè w fin fè melanj lan. Ok, pou vide savon an. Epi, pou edike tèt ou, w ap bezwen de liv. Ok, alò se sa ke m te pote pou nou jodi a. Sa se leson nimewo 1. Lan leson nimewo 2 a, sa nou pral fè, nou pral pale de grès ke ou pral itilize a, ok, diferan tip de grès ke ou kapab itilize pou fè savon an. Ok fanmi m yo? Antouka, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Nou swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si w poko fè sa, abone a chanèl la, pataje l, like, epi kòmante. Si w gen kesyon, pa ezite poze yo. Mèsi anpil fanmi m yo. Bye bye tout moun!